Definitivman, tout moun, depi w ouvè paj mwen an, se yon grenn bagay ou jwenn m ap di. 2020 sa a, li pa pou lapè menm. E sektè kiltirèl la pa epanye anba woulo ke ane 2020 sa a pase sou li. Nan ane sa a, plizyè vodouyizan pèdi lavi yo e nou enimere kounye a la 5 nan vodouyizan ki mouri ke tout moun plizoumwen konnen. So Anne ke tout moun konnen sou non Anèt Ogis, youn nan pi gwo tole ki te fèt nan lavi fanm sa a e ki te toujou demanti, se zafè pile ti bebe nan pilon an. Vodouyizant lan sèmante e bay eksplikasyon ke se te sèlman pou detwi imaj politik li. Anèt Ogis mouri men li rete nan memwa tout moun kòm yon militant, yon moun ki te toujou ap goumen pou dwa mas la. Sò Ann t ap soufri lontan ak yon kansè e finalman maladi an ta pral gen rezon sou li nan lannwit lendi 16 pou rive 17 avril 2020 an nan lopital Bernard Meuze. Chantez, militant politik, vodouyizant Sò Ann mouri a 80 lane. E 2 semèn aprè lanmò Sò Ann, Ti Do ki se mari li ta pral mouri touswit dèyè l. Sa pa rive souvan pou madanm ak mouche mouri len dèyè lòt, men nan peyi nou lè yon bagay konsa rive, yo toujou di se mò a ki vin chèche l. Ti Do se te yon gran tanbourinè, majistra Jazon ak anpil lòt gwo potorik nan leta te souvan prezante li kòm yon enpresyonan e gwo konesè nan mizik tradisyonèl ayisyèn nan. Mizisyen Teyat Nasyonal, anpil etidyan nan ENATS te gentan jwenn chans pran bèt nan men pwofesè Jean Wilfrid Laveau, yo plis konnen sou non Ti Do. Tanbourinè a mouri 8 me 2020 an nan lopital OFATMA. Nan 2 pyonye mizik rasin sèch la ann Ayiti pa gen a sortir de là, Ayiti te konnen Azor de Rasin Mapou ki mouri 16 jiyè 2011 e Wawa ki mouri nan lane 2020 an. Lè Jacques Maurice Forterre, tout moun konnen sou non Wawa, mouri 13 avril 2020 an, menm si nan sektè kiltirèl la ou pa t tande gwo bri, men anndan chak Ayisyen, chak konsomatè mizik rasin, chak vodouyizan, ou santi vid ke 2 mesye sa yo kite nan mizik vodou an. Wawa t ap soufri kèk jou ak yon malèz, li mouri a 80 lane nan peyi Etazini. E an 2 jiyè 2020, fanmi rasin nan ta pral konnen yon lòt kou pi rèd ankò ki se lanmò pèkisyonis Boukman Eksperyans lan, Henri Pierre Joseph, ki t ap soufri lontan ak yon maladi. Nouvèl lanmò sa te boulvèse tout moun sitou manm Boukman yo. Konpè Filo, si gen yon grenn bagay petèt moun pa t remake, oswa yo jis remake li pandan li mouri a, Konpè Filo te reprezantan fizik kouzen Zaka. Depi sou chapo li, stil li te konn abiye te diferan. Konpè Filo mouri a 67 an swit a yon kriz kadyak pandan transfè li nan lopital inivèsitè Mibalè. Animatè emisyon Kalfou sou Tele Ginen an te toujou defann valè kiltirèl ayisyen an. Ikon près ayisyèn lan, Konpè Filo rete jiska lanmò li youn nan jounalis ki pi diy, pli enb epi ou pa fouti rekonèt li kòm moun ki nan koripsyon, on nèg dwat. Anthony Pascal di Konpè Filo kite dèyè li yon nasyon chaje ak tristès e nan lapenn. Tout moun chita sou yon sèl koze depi w pati a Konpè Filo, ou ale twò bonè.